ou pa ou frape m? Pou m vini, ou fin frape m, ou frape m, mwen ki kase zo bagyèt mwen, kounye a w ap vin di m konsa ou sa m genyen. Demwazèl la wè m nan mwen byen pwòp, lòt la vini, ban m di w. Nan janm nou vle tonbe? Kòman nan janm nou vle tonbe a? M ap pase nan mwen byen pwòp la, ou ale, ou vin frape moun, ou pa mande menm di m eskize. Ou pran di eskize m, se eskiz m ye wi, se eskiz mwen bezwen. Ok, ok, m pale demwazèl. Men mwen wi. Yo a eskize m, se pa fòt. Se yon kòb m te gen nan pòch mwen, m te lopital mwen la. M te pase la ki te atè, m pa wè sa. Avèk de kòb ou te chache ki jan w vin mwen ki kase zepòl mwen la a? Monchè. Pa fòt ou. Pa padone m pou sa. Padone non. Ban m di w, bon, se enfòmasyon m te mande w, se kòm m pa abite nan peyi a, m ka di w kote w abite. M abite pi ba la, anba la m rete anba. Medam yo rete bò lakay la baz. Oh non! Bon, pa gen pwoblèm non. Se jis yon patnè m gen ki rele Stedy. Misye di m rete anba. M pa konn. Non, m toujou fè goumen nan zòn nan, m pa ka konn kiyès ki sa w bezwen di mwen an, paske m apèn ret la, m apèn vin ret la, m apèn vin ret nan zòn nan. Se sa m ap di w an. Men sa pwoblèm m pa gen kontak pou m ta fè. Non, m pa gen telefòn. M pa gen telefòn. Non, e pa pran, m pa gen nimewo a. Sa fè m plezi anpil. Non, se te telefòn mwen. Mwen menm. Non w se kijan? Leika. Antouka, la pwochèn fwa lè w ap mache, ap pale, w ap pale, tande? Dakò, pa gen pwoblèm. Non. Ok. M pa gen anyen. Bon, sa byen. Thanks. Oh. Wow, baby. Mwen renmen ti moman sa pase a. E mwen tou. Vrèman, vrèman. Ok. Sa gen la mwen tris konsa? M pa gen anyen non, jis ap mande yon bagay, men se pa yon bagay m konn abitye fè. Sa gen la? Jis m bezwen 700 dola nan men w paske m gen kouzin mwen pral gradye, se mwen k marenn gradyasyon an. Kilè w bezwen l la? Kilè w panse w ap genyen l? Ok, kilè cheri paske m konnen. Kounya m ap bezwen l cheri. Kounya w bezwen? Wi. Ok, mwen gad sa m ka fè cheri, men m pa gen kòb sou mwen la non. M pa gen kòb sou mwen. Fè di sa. Pita si m ap fè w. Dakò madam. Ok, fine. Ok, pa gen pwoblèm cheri. Men m pa konn di non, men nou pale. Ok cheri. N a pale. Dakò. Kyèt! Sa w al fè m la menm? M di nèg la m bezwen yon fanm menn, m kite lòt fanm yo dèske l ap mande m lajan, men m vin a yon ki pi mal, m pran yon nan pran m. Men fanm nan mande 500 dola, kote m pral jwenn avè l la? Li di m, m pa yon kòb. Kyèt! Depi maten m chita la, m pa wè nèg. Sa yo pa pase, Royal pa pase. Se o! Piga Royal domina sa m te di l la non men. Se yon ti trip m t ap fè a nèg la. M pa kwè misye te ka fache men. Sye! Bon, Bòs Bibi, sa k pase la menn? Poze menn. Ou pa pran pou kòb ou la menn. Ah, ou konnen. Ou wè m ba ou depi avan. Ah, ou konnen, se legliz mwen la menn. M sot pran pawòl la la. Men chita non, baz. Sa k pase menn? Sot legliz, sot pran pawòl. M pa di w lò gen bagay sa yo pa mwen pou vin pote yo bay menn. Ah, menn w ap di m sa non frè menn. Paske ou konnen menn legliz la enpòtan, lè w anba zèl Bondye, m di w sa plizyè fwa menn. Baz, m di w sa deja. Legliz la enpòtan, se vre. Men baz. Sa m ap viv la la menn, si w ap viv li menn, m pa kache di w baz. Ou konnen men m te deyò a deja men. Sa w ap fè m la menm? M te deyò a deja, m konn tout bagay yo deja men. Sèlman men lè w fè de sa m ap viv la men. Pa tankou m pral fouye moun, tiye moun non men. Al nan pwogram, chòdi, pil bagay. Ye tou men. Non! M te konn tout sa yo. Yo baz, pa nan de sa, gon sèvis k ap fèt legliz lan, m ap envite w menn pou vini menn. Paske fò w wè sa k gen legliz lan tou menn. M p ap ka vini non. Ah, sa w ap fè la menn? M pa gen tenis menn. M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. M ap eseye, m ap eseye tcheke, m ap met kòb, w ap met kòb, n ap achte youn. Lè w fin achte l, epi pou w di m pa mache fò sou li. M pa ka di w sa paske sèvitè de Dye m ye. Yo! M pa wè pou ki rezon m pral di w sa ankò paske Bondye dayè, Bondye renmen lè moun ap fè, lè pitit li ap fè bèl bagay. Dayè m ap fè sa, e pa jis pou mwen m fè l paske mwen vle w bò kote m. M pa gen pwoblèm. Ou envite m nan yon sèvis, sèvis, men m ap envite w nan yon pwogram. Konsa. Kèt. Oh, gade se Fanny, non? Alo? M kiyès non? Junior! Oh, ok, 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 ti patnè ki te frape m nan. M anfòm wi, e pou ou? Apre sa tout bagay ok? Anvi wè m? Bonè konsa w fenk kwaze yon moun epi w gentan bezwen wè m? Anben ok, w a ban m randevou, ki bò n ap kwaze la a? Ah ok, pi ba lakay lan? Enben ok. Ah enben ok, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, dakò. Ebyen ok, dakò. Pa gen pwoblèm, m ap vini. Ok. Li deranje m sou mwen la, l bezwen wè m. M pa ka pral nan pwogram. Sa pa fèt pou mwen. Sa bagay sa yo pa pou mwen ankò. Ah. Pati sa yo pa pou mwen. Yo, genlè se pou kite m kite w la, m ap kite w la wi. Sa pa pou mwen, frè m. Yo, an palan de sa, m pa janm tande Royal non men. Kòman sa w pa Depi lè nou fin lage sou misye a, nèg kraze m. Misye pa janm pa met pye lòt bò a. Misye pa janm vini? Bon sa k pase menm? Piga li panse yon lòt bagay bon. On ti trip men, monchè. M swete pandan n chita la oubyen pandan nou yon lòt kote, bon nou ta kwaze avè l. Paske mwen menm tou m anvi wè l. Ou wè jan misye fòkè? O kouz. O kouzin. Kòman w ye la? Mwen anfòm, e ou menm? Ay, m la. Ah, tout bagay regle? Tout bagay regle. Sa k fèt menm? Tchotcho tonbe? Ah, anyen serye pitit, nèg la fè dezèdtan. An, sa vle di w kite nèg la fè dezèdtan sou vant ou kounye a w di bagay sa, li pa ba w yon goud? M mande l Ah, machè, yon ti kòb, li di m pita. Non, gaz monchè, sa e perisil li ye. Se tou nòmal, Ok, gratis. Sante mwen pa. Oh, manzè vin frekan, m pa konprann ou. Kòman w fè pa frekan? E brès m pral fè wi. Kòman manzè pa fè brès sou li a? E mwen k t ap di w se pa ou menm non. Gade de koze. Ok, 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 ann pale yon lòt bagay. Mwen wè w sou vin fè zen ansanm avè m la. Hein, sa l ye la? E mwen t fè w rive lakay mwen. Se talè m ap bezwen. M ap bezwen w enpòtan paske m gen yon bagay pou regle mwen wi. Nan konbyen minit? Bon, sa ka pran de twa minit. Ok, m ap tann ou. Ok, kouz. M dakò. Dakò. Ou wè fanm nan al fè yon lajan, aprè nou kite nèg la fè dezèdtan. Sandrine, pwofesè sa m pa renmen l non. Ah, pwofesè sa pa t ap fè anyen, menm jan ak sè m yo, m pa ka tande yo mwen menm. Pwofesè m pa ka di w kijan l ye, l gon jan l pale nan sal la, m pa konprann li menm menm non. E vre? Wi. Ou menm kòman w ye menm, sa regle? Ah, pitit m la, m poze, ou menm, kòman sè w yo ap viv? Ah, sè m yo la, y ap fè m pale anpil. Lè m te kite w la, m di w m al jwenn sè m yo sou plas la paske yo t ap tann mwen. Mwen kontan yon vye ti nèg. Ti nèg la gate sanm ou menm. M fache. Joly pa bon gason menm. A l pa mal non, men m pa sou li pou le moman la. Wi, men èske manman w konn manman w kote w soti? Kote, manman m te kite nou fon ti sòti wi. Kounye a w konnen ane a chanje, l pa bay nou. Se jan m di w la, manman m te resi kite m fon ti sòti. Jan manman w pès sa. Ah, ou konnen ane a chanje, lanvi chanje tou. Eh, m ta swete pou l ta chanje nèt ale, mwen menm. Oh, pitit m bouke, ann fon ti poze la, tande. Kounye a la, sa, ou pa twòp la, ou se moun ou wè ti bagay la vin dèyè m la wi. M ap tann li, Bondye fè l ka nan kou tou. Ann sa l ap regle, l ka anba nèg. M pa twò renmen gason. Oh, gade yon bèl demwazèl mesye, waw, shit. Dayè jou chans mwen mwen konsa. Pase nou mesye. Oh, m ap pale. Sa w gen pou di m? M deja nève, nève m la pa vin fè m plis nève. Sa w ye w ap obsève m nan? M pa gen anyen. M pa gen anyen. M pa gen anyen. Sa w ye menm? Nan wout la m ap fè. Pale pa manyen m. Cheri, men sa w fè tout kòlè sa? Waw. Pa manyen m. Oh, ou pa sè, sa w gen la? Poukisa w ap manyen m lan? Ou bèl ti pwoblèm ou pa ka kenbe w. Fò w di m ki pwoblèm ou gen avan w ale. Ou vle konn pwoblèm mwen? Wi, anpil. Mwen ansanm ak de sè m, n al lekòl ansanm. Lè lekòl relache, m ap chèche yo, m pa ka wè yo genlè al Pa gen pwoblèm, men cheri. Ann pale, ann pale, sa pa yon pwoblèm. Kijan w rele? Berly. Berly, ki kote w abite? Pa manyen m, mesye. Ki kote w abite? Ki kesyon? Sa pa yon pwoblèm, cheri, si poze w kesyon sa. Sa w ye, kesyon non ye? Sa koz ou pa Jezi ki fè m sou? Mwen abite. Yon bèl fi la. Mwen abite pi wo a. Ou fèk vin ret nan zòn nan? Wi, m fèk vin rete. Poukisa? Pa gen pwoblèm non. Yon bèl timoun tankou w. Poukisa mwen fè konsa? Ou gen pwoblèm? Non, pa gen pwoblèm non. Yon bèl timoun tankou w, m just depi talè m gade m pa renmen zanmi. Jennonm, kite m al lakay mwen non. Waw. Ban m chans, ban m chans, ban m chans. Ok. Sa w vle fè? M ap kanpe nan solèy la oubyen w ap kontinye travèse? Non, petèt w ap ban m kontak ou epi petèt n ap kontinye pale plis. Nan kisa w pran kontak mwen? Ban m telefòn cheri. Ann kontinye chemen an. Sa pa Royal? Royal! Royal m pale w! Kote m konnen w vin rele m nan? Oh! Royal! Ok, pa gen pwoblèm. Cheri, ann fè kanpe. M pa konn kote mesye Royal rele. Non, m pa rele Royal non cheri. Kijan w rele? Ti mesye sa yo, yo gon foli sou moun. Depi m ap pase la bezwen rele m, yo bezwen konn non m. M di yo m rele Royal. Men kijan w rele? M rele Sanchez. Sanchez? Sanchez? Sanchez. An espanyòl cheri. Ou t ap viv Chili? Non. Men se konsa manman m chwazi. M panse se Chili nou te fò wi. Lè m te fè yon foto timoun sa. La Rochelle. Ou menm. Mesye. Lè w gen fanm w ap bliye nou. Pa vre? La ou avan e t ap sou mwen an. Ou menm ki ap kache anba kabann pou fanm nan. W ap bliye nou kounya. Wa fanm sa w ap nan menm. Nou gen moun bon nouvèl tande mesye. E pa mwen ki te moutre w yo. Mwen m pap ka di nou anyen. E se mwen ki te pale w de yo. Non, non mesye, aprè, pou sa nou di m. Nou konnen mwen m pap ka di nou anyen. Vi sa pa vi m ankò. Sa e ou, sa e jou. Se pa mesye ki te, m pa pou mesye. M pa pou mesye. Mèt rive w, ou mèt poze. Yo m lage. Ou mèt ale. M lage. Yo ap ale. Li bonè fòk mwen rantre. M aprann dosye la, pale, lekòl la. Enben ok, ale non. Men pou pwofesè m pa tèlman renmen l non, nan sal la papa. M pa renmen pou ou menm. M ap chita la pitit, n ap ale demen si Dye vle m ap tann ou. Ti lè solèy la fre. Ok. Tann dat mwen ale la, e lòm sa ti epav. Pa fè m bagay konsa, ou pa wè solèy la cho pitit. Ti fi epav mesye. Kòmsi ou pa epav pou dat sa ou menm. Wouch ou raz pitit m gen zè ou pale bagay serye pitit konnen sa ou pa ka pa konnen sa. Hein sa l ye la, kèk de ti gason lò vin pale ba yo. Bagay serye ou menm m sezi wi. Aprè m kwaze yon ti gason. Sa l di bagay sa. Konnen yon ti pès, yon ti egare. M pa ka wè l avè m, ou raz. M pa t anvi konn koze w la tou non, m pa vle m pale de ti gason. Èske w vle m di w wi ou non? Ou pa vle m di w li? M ap tande men, si w vle tou. Ou frape ou menm, ann pale bagay serye ou menm. Oh, oh, m kwaze a ti gason an. Li frape m, li tonbe fè makak ap chache. M pa konn se pou m te ka sezi, o m tande yon kòb li t ap chache, tonbe ap fè makak bagay. Nan menm kote an. Lè m di mesye sa frape m fò ou menm. Ou pa frape l tou? Oh, kounye a menm kote si l frape m nan, kounye a m lage pye m pou m ale. Oh, lòt mwazèl avè m ap pale, gade jan medam nan nan zòn nan stipid. M di, oh oh! Nan m di kòman avè m ap pale an? Nan kote an bagay sa yo, li di ok, eskize, dezole, gaga, fè makak, ap fè ti bagay. Kòm de sa, bagay sa mwen avè w la, ou janm pa di manman sa wi. Kòman fè m pa di sa? Si w pa t sou sa, ou t ap di m ou pa vle pale a ti gason. M di m pa di m gen bagay sa wi. W a konn manman m di piga nou pale a ti gason, w al di nan frape, ou pa t ka frape l tou. Bon m di m te frape l min. Lè moun. Ann kite sa pitit. Ban m nimewo tele, m pran nimewo telefòn mwen. Talè a m nan wout la, lè m gade m wè telefòn mwen kleng kleng kiyès ki rele m misye menm. Gen bagay. Oh pou m kwaze menm kote m te wè l la. Menm kote l te wè m nan. Tante chans ou. Sa w panse? Mwen pa ti gason. Ou vyèj wi? Kòm mari. Vyèjina. Plis ke vyèj. 4 de mwen. Kounya pitit kot Bèli? Sa m konnen, nèg te dèyè a m pa konnen mwen l t ap mare bagay nan pye l, m te mache dèyè l la m tou avan epi m al kwaze ak vye ti gason sa anfen. Ah, ban m eseye rele l mwen. Oh, men li. Oh, mes amours! El gen kè l kontan konsa. Kote kò te move? Wi, pitit, Bondye fè m defo ale. Mwen kontan jwenn nonm pitit. Bon, pa bon chita. Men se chans nou jodi a, e gason an ap kontre. Kòm si nou pa gen mennaj. Ou menm ki konnen. Se ou ki zanmi m, ban m rakonte w pitit. Oh, m pa ladann tou. Ou te anvi konnen. Wi, pou m al di manman m. Se pa m rayi lè manzè di pou l ka al di manman l menm. Si manman m te nan je se veye nou, nou ta achte yon dwòn menm. Manzè fè m rayi l wi menn. Bon, m la pou l achte dwòn. Ou la, an ok. Ou tounen Rodney? Ok, m pap di l nou mèt pale. Tou pitit, ou chifonnen m twòp. Epi tou sa pi mal ke m pap di l, m pap di sa. Ok, met valiz mwen. Wi, pandan m nan wout la, ou konnen nou te deja fè m nève. M jwenn ak jennonm nan. M te kòmanse sote l wi. Men fason l vin ap pale ansanm avèk mwen, m dous cheri. A li mande pou m renmen avèk li. M sou sa wi, men m moutre m pa sou sa. Kounya w gentan renmen l la wi. Wi, m gentan renmen l wi. Mwen menm m kwaze yon ti zonbi tou, ki te frape m. Li te fèk leve nan simityè a. M pa ka di w anyen sè m, nonm nan gentan rele m la m ap vin la, l gentan gate sa e mwen m trè pa sou rankontre avè l. Kounya, ki lè w te gentan rankontre avè l la menm? Lè m te di w wi, lè m te di w konsa tann mwen pral dèyè li kanpe a? Ya, lè sa m kwaze avè l. Se sa w t ap regle? Men sista, w konnen. Ann ale pitit. Kè m tèlman kontan la. Woy! Al di manmi sa, m konnen mwen te kontan. Ah, poutèt sa, ou gentan. Ki pwoblèm ou konnen m gen la? Demwazèl.